Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt video. Tout avan m kòmanse map di mèsi ak tout ansyen abòne m yo ki toujou like, pataje, kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon lòt gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou gen sou chanèl la. Map pwofite di nou byenveni sou chanèl Dede Francita. Jodi a nou pral pale rezon ki koz ke video Florence lan pa fè kantite views pou l ta fè, mwen di kantite views paske li fè views, e dezyèmman video an pa tèlman fè hit jan l ta sipoze fè hit. So video sa avan m antre ladan li, m ap mande ou menm ki pako abòne avèk chèn mwen an, ou kapab peze kote k make subscribe, subscribe oswa abòne an, sa depan nan ki lang telefòn ou ye a, epi ti desen klòch lan pa neglije peze li, konsa w ap youn nan premye moun k ap resevwa chak video ke mwen gen pou m fè. Ann al brase video ansanm. Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse. Ok. Nou konnen Florence lage Souke, se yon mizik ke pou mwen kòmanse, e mwen ap di bravo, se yon bèl travay, nou gen bèl imaj, e Florence gen vibe nan mizik lan e se yon mizik tou ke mwen panse ke moun ka bouje. Jiske la ekip lan fè yon bèl travay, m respekte sa, m ap di bravo pou efò Florence paske li oze e chante, li pa rape, li oze chante bon ki sone byen nan zòrèy mwen, bravo. Ann ale nan poukisa video Florence lan pa gen plis views jan poul ta genyen. Koz lan se paske e gen apeprè nou aprann 834 chanèl ki gen non Florence, foto Florence, ki lage mizik lan menm jou avèk Florence. Erezman, malerezman, ekip Florence lan gentan wè sa, gentan vin wè sa two ta, Se jodi a yo kòmanse ap bay copyright, gentan gen 100 chèn sa ki pran copyright, map mete foto a pou nou, bò sa oubyen bò sa, yo kòmanse bay copyright. Sa son gwo katon wouj, e paske yo te kòman sipoze panse a sa an premye. Imajine w, ou ale ou anvi sipòte Florence, depi w annik wè souke, ou wè non Florence ladan sèlman ak foto Florence, si ou pa vijilan, wap annik ouvè l ou bay views lan. Imajine w chak chèn sa yo, paj YouTube sa yo ki gen video an, pou pi piti yo genyen 60 mil views pa jou. Imajine twa, kounye la se views vrè paj Florence lan ki diminye. Si yon moun pa konnen vrè paj Florence lan, puiske li tape Florence Duré Souke, li wè yon paj moute avèk non Florence foto Florence, li gade mizik lan pou li se Florence li sipòte tandike non, vrè paj Florence lan menm, se kèk ti grenn moun ki gon espri ki ase m pa konnen, ki vini remake men vrè paj lan, donk tout views sa yo diminye nan views pou Florence ta genyen, si pat gen tout chèn sa ki te fè, ki te gen foto Florence, non Florence e lage mizik lan, nou tap wè mizik lan te ka gentan depase nonb de views poul ta genyen an kel gen kounya, nou konprann? Donk se yon rezon ki fè ke Florence gen yon ekip kap jerel pou abiye, yon ekip pou makiyaj, Florence tou ta sipoze gen yon ekip kap jere chanèl YouTube lan lèl pral lage yon pwojè, paske fòw ta gentan wè, e paske imedyatman yon moun kopye videyo w, li mete sou pal, li pran videyo w, YouTube voyel ba ou pou li diw men yon moun pran videyo w, li mete sa w deside fè. Donk sa son erè depi menm jou a pou tout, si Florence gen yon ekip ki tap jere YouTube li, ta sipoze wè sa, li tap views lan tap plis ogmante paske imedyatman yo wè, yo tap kòmanse ba moun yo copyright, sa tap evite. Vwala. Bon pou videyo an, li gen yon nonb de vues ki byen, men li te ka gen plis vues paske wap wè moun ki fè fake paj sa, èske son bagay ki gen bòykote, mwen pap di li bòykote. Pou ki rezon m pap di son bagay ki gen bòykote? Paske nou wè yo fè sa pou aktè yo, aktris feyton yo, gen pakèt moun kap pran non yo, kap fè chanèl. Donk mwen pap di moun ki gen non Florence avèk foto Florence e ki fè chanèl YouTube lan, se pou yo ka kraze mizik lan, mwen pap di sa paske se mwen wè sa deja sou YouTube. Donk rezon views lan pa ka pa depase jan pou l ta depase a, se rezon sa. Mwen pral mete foto chanèl ki kòmanse pran copyright yo pou nou nan bò sa oubyen bò sa. Kounye la, an nou pase nan faz ki di konsa ke poukisa mizik souke a pa fè plis hits, poukisa mizik souke an pa souke entènèt lan jan l ta sipoze souke l. Florence pran, m ap ba Florence yon gwo katon wouj paske Florence fè yon gwo fay. Poukisa? Lè ou pral lage yon mizik, anvan w lage foto oubyen w kòmanse pale anpil, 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 motive moun, fò w asire w a 30 oubyen 45 pousan, si yon moun ta di w Florence lage mizik la demen, w ap ka lage l. Gen yon motivasyon ki fèt, tout moun fin motive, apre sa tout moun antre nan kokiy yo. Poukwa? Se paske Florence vin pran twòp tan e delè kòmsi jan e mouvman motivasyon an te fèt lan vin gen yon dekadans avèk lè mizik lan lage a. Sa vle di moun yo twò a, moun yo te gen twòp atant, moun yo te vin tann twòp e mizik lan lage ok mwen gade l men mwen pa gen menm antouzyas lan ankò pou m gade l, mwen pa gen menm chalè lan ankò pou m bakòp li paske mwen te tann twòp. Se sa ki gwo katon wouj Florence pran. No way, no way. Sa pa sipoze fèt. Ok? Donk, Florence lage kèk foto l, ok, nou pral gon mizik souke souke, nou kòmanse menm mwen menm tou chanèl mwen an, nou te kòmanse motive nou avèk sèt mizik la. Ben aprè, gen moun k ap ekri mwen, Dede kote mizik la? Apa m pa wè l? Sa vle di gen twòp atant. Nou prèske pral nan yon mwa. E lè Florence moute pou li vin bay rezon ki fè mizik la pa lage a, li te gentan twò ta. Poukisa twò ta? Paske li fè, li vin di poukisa mizik lan pa lage a, epi nan, m ta di w, nan 4 oubyen nan 3 jou mizik la lage. Ekskiz lan vin twò ta. Ou konprann? Si aprè yon semèn, 2 semèn, ou konnen mizik la pako ap lage, ou te sipoze monte, ou fè menm live ou te fè avan mizik lan vin lage aprè 3 jou a, ou te sipoze monte oubyen fè kèk pòs pou moun yo ka konnen men sa k ap pase pou mizik lan. Paske imedyatman tout moun ap tann, yo pa janm jwenn yon repons, moun pa janm jwenn anyen, moun nan, kòman rele l lan, li vin pa gen menm chalè l ankò pou l resevwa mizik la. E la, m fanatik, mwen apresye, mwen renmen, ok, m ap gade l, men mwen pa gen menm chalè a. Se pou sa nou vin wè ke souke pa souke entènèt la, li fè, tout kontrè avèk P ap pale twòp. Yo te fè yon ti anons, yon ti pwomosyon pou P ap pale twòp. P ap pale twòp pa t pran anpil tan pou li te soti. Èske nou konprann sa m di an? Sa vle di epi manke motivasyon. E m pa konnen si se, si pa egzanp ekip lan panche sou yon bon bagay, wi videyo an bèl, wi videyo a se tout bagay, men tou fò gen motivasyon pou motive moun yo, fò toujou gen yon bagay ki kenbe moun nan pou l konnen a Florence gon mizik li pral soti ok, se pa kou prèske mizik la prèske pral lage nèt, se lè sa pou ou te live, pou w ap danse mizik lan, m konprann gen dwa pa gen tan, men tou gen de bagay pou nou, gen de ti detay ki ka fè ou pèdi yon pil travay ke w fè. Men la mwen ba Florence yon gwo katon wouj paske mizik lan moun te tann twòp. Imedyatman moun ap tann yon bagay twòp, moun nan vin fatige, moun nan vin ah bon non, m santi m pa ka tann ankò. Bon Florence pran tout tan a mizik sa, ki bò mizik sa ap soti, li ka pa janm soti. Lè w vin lage l, mizik la fè waw men li pa epate paske te gen twòp atant, moun yo t ap tann li twòp. E gen anpil moun ki di pafwa, lè w fè moun tann, yo plis swaf. Se pa vrè. Paske ban m di nou yon bagay, mond lan vin tèlman evolye, toujou gen lòt nouvo bagay k ap gen, nouvote k ap sòti. An moun gen yon mizik w ap fè moun soufri avè l, yon lòt lè gen yon pam pam, moun nan plis fokis sou lòt bagay lan. Nou vin nan yon mond kounyela, moun yo fokis sou plizyè bagay an menm tan. Donk kòmsi moun nan pa fokis, menm si li renmen w, li pa fokis sou ou sèlman, se pa sèl ou li renmen, se pa sèl ou ki atis li apresye, li gen dwa gen lòt atis, ou konprann? Donk manke enèji, donk pou mwen, mwen menm sa se mwen ki di l, m twouve mizik lan pa fè wout pou l ta fè, li pa fè yit pou l ta fè yit jan pou l ta fè, nou tande mizik lan men kòmsi se yon mizik ki soti panm, menm lè l soti a l pa fè voup, entèt la pa cho avèk souke a, donk mwen twouve ke la mwen kon travay. E gon fay ki fèt, fay lan ki fèt lan, se sa, paske Florence te fè moun yo tann twòp oubyen ekip Florence te fè moun yo tann mizik lan twòp. Sa vin fè moun yo pa vrèman fokis ankò, paske yo di ah ou la lè w lage l ou lage l m ap gade l. Èske nou konprann byen? Donk videyo sa li pa fèt nan bi pou desann travay e Florence ou pou di Florence e pa fè yon bon travay oubyen pou denigre non, mwen m pa denigre moun paske mwen respekte efò moun, mwen respekte travay moun, Si moun nan oze fè yon bagay, si m pa ka di byen, mwen pa di mal, men mwen ka fè kèk ti pwen sou i, petèt ekip yo gen dwa pa wè sa, oubyen yon fanatik ki pwòch li pa wè sa, akoz de videyo sa, m a yon gran nonm abòne, m panse ke videyo sa ka rive kote pou l rive e Florence p ap pa wè, paske gen de videyo m fè, moun nan wè l. Ou ta panse kòmsi lè w gen de moun ki ekri w nan Instagram, ou sezi paske moun nan wè videyo ou ekri a, ok. Oubyen yon moun ki yon moun ki pwòch moun nan wè videyo ke w fè a. Donk videyo sa pa fèt nan bi pou mwen desann Florence, ni desann mizik lan, men li fèt nan bi pou motive plis pwochen pwojè e videyo oubyen pwochèn videyo Florence pral lage an pou li fè plis atansyon avèk ti detay sa yo silteplè, se vrèman enpòtan, sinon map tounen baw yon lòt gwo katon wouj paske lè w pral lage yon mizik se pa lè ou fin lage l avan, pa egzanp la yon semèn ou lage. Ok m pa lage mizik sa ou rete ou pa di ankò, aprè 3 semèn pa nan yon mwa ou tounen a menm bagay la, moun yo vin tann twòp, moun yo vin fatige, donk pou mwen mizik e souke a bèl wi li bèl li gen vibe ou ka souke, bon mwen m pa gen anyen pou m souke sèlman tete m ki gwo avèk dan m paske m pa gen bouda, donk ou ka souke men kanmenm ou wè li pa souke entènèt la. Se sa le but, lè yon mizik fè gòl pou wè li tranble tout kote, vwala li mèt fè gòl la pou yon jou, Men kanmenm, m espere ke mizik lan fè wout li paske se yon trè bèl mizik. Bon, sur ce, m pral kite nou avèk ti videyo sa, m pap fè li twò long paske se pale m ap pale, m konnen gen nan nou ki pral travay ou k ap regle afè lekòl nou. M ap kite nou la, pa neglije kite nan kòmantè lan pou di mwen sa ou panse, èske ou panse Florence te gen dwa fè plis efò, èske ou panse sa mwen di yo tou gen yon part de vérité, e san joure, san manke m respè. Konsa tou map reponn chak kòmantè nou chak fè paske m toujou reponn tout kòmantè. Si gon moun ki wè m pa reponn li sè ke moun nan joure m. Nou gon mòd nou joure moun nan yon video, nan lòt video moun nan fè nou vin pale byen. Depi yon moun joure m nan yon video mwen tou kenbe non w nan tèt mwen. E menm si w kòmante byen anba yon lòt video mwen pap reponn kòmantè a paske mwen twouve nou ipokrit. De tout fason je vais vous laisser avec cette petite vidéo. Pa neglije di m sa w panse ou menm ki tap gade video sa e mèsi paske w akòde m ti tan. Babay nap rewè pou yon lòt video.